Opa galera, tudo bem? Jodi an nou pral wè yon leson ki vrèman enpòtan pou nou ki se lè an pòtigè. Kijan ou kapab poze kesyon lè an pòtigè oubyen kijan ou kapab reponn lè an pòtigè. Ou pral wè ti leson sa ansanm avèk Thomas Idiomas Sem Fronteras, ta? Rete branche epi w ap wè tout bagay, ta? Vamos lá! Pati la pou nou kòmanse ansanm avèk lè yo an pòtigè. Jan nou te di w lan, as horas em português. Vamos lá! Jan nou wè a la, sa se yon revèy. Li fè 7 è won. Epi sa se non revèy an pòtigè, ki se relógio. Nou prale pou premye pati leson an. Premye pati leson an se kèk kesyon ke nou prepare ke Brezilyen yo renmen itilize pou yo poze moun kesyon. N ap wè la, yo an pòtigè epi yo an kreyòl. Português e crioulo. Vamos lá. Que horas são? Premyè kesyon yo kapab poze w, Que horas são? Ki lè li ye? Dezyèm kesyon yo kapab di w, Que horas são agora? Que horas são agora? Ki lè li ye kounye a? Twazyèm kesyon yo kapab di w, Você tem horas? Você tem horas? Kapab di w, èske ou gen lè? Que horas vai ser? Sa, dènye kesyon an, se kesyon ki la pou fèt oubyen pou yon randevou ke ou genyen ansanm avèk yon moun. Moun nan kapab di w, Que horas vai ser a festa? Entendeu? La, se a kilè l ap ye. Depandaman sa moun nan ap pale ansanm avè w la. Sa yo se kesyon brezilyen yo renmen poze, jan nou te di w nan kòmansman an. Pou w konn kijan pou w reponn li, nou prale la. Que horas são? Que horas são? Se toujou menm bagay la. Português e crioulo. Nou wè la, nou genyen 1 jiska 12, ki se 1 è, 2 è, 3 è, 4 è, 5 è, 6 è, 7 è, 8 è, 9 è, 10 è, 11 è, minuit ou midi, depandaman de lè a. Ann ale la, nou genyen é uma hora. Moun nan di w que horas são, si l inè, w ap di é uma hora. Si l inè won, ou kapab di é uma hora. Li inè. São duas horas. Depandaman de jan li ye an. Wè la, se de lè, li se pliryèl, yo mete são, são. Men inè lan se inè, sa vle di se youn, li è. Entendeu? M panse nou kapab konprann. É uma hora, yo di é. Duas são. Menm jan a três, quatro, cinco, etsetera. Tá? Nou prale la. É uma hora, li inè. São duas horas, li dezè. São três horas, li twazè. São quatro horas, li katrè. São cinco horas, li senkè. São seis horas, li sizè. São sete horas, li setè. São oito horas, li uitè. São nove horas, li nevè. São 10 horas, li dizè. São 11 horas, li onzè. Midi won, li kapab meio-dia, konsa tou li kapab meia-noite. Si li nan maten, w ap di é meio-dia. Si li nan nwit, w ap di meia-noite, ki se meio-dia, ki se li midi, meia-noite, ki se minwi, li minwi. Jan nou te di w lan, sa se kesyon ke nou te prepare toujou. kèk egzanp pou nou te kapab pi byen konprann leson an. Alguns exemplos. Vamos lá? Nou gen 2 zè 5, 1 è 15, 6 è 10, midi edmi ou midi 30. Ok, nou prale la, li kapab minwi edmi ou minwi 30, sa pral depan. Jan nou wè la, sa k fè m di w sa, paske la nou wè doze e meia e meio-dia, meia-noite e meia. Se sa k fè nou di w midi 30 ou midi edmi. Nou prale la, 2 zè 5, yo di l konsa, são duas e cinco. Li 2 zè 5. São duas e cinco. 1 è 15, é uma e quinze. Li 1 è 15. É uma e quinze. E quinze. É uma e quinze. Li 1 è 15. 6 è 10, são seis e dez. São seis e dez. Li 6 è 10. Pou midi 30, nou genyen doze e meia. Ou kapab di meio-dia e meia. Midi 30. Oubyen ou kapab di meia-noite e meia. Tá? Sa pou midi 30. Depandamman de lè la, si se nan jounen oubyen si se nan nwit. Jan mwen te di w la. Li midi 30 ou midi edmi, minwi edmi. Ok? Vamos lá. E pou dènye pati an, nou gen dènye kesyon nou te di w, moun nan kapab di w, sa pral depan de kote l ap di w lan, ki se a que horas a festa vai começar? A que horas a festa vai começar? Kisa m vle fè nou konprann nan sa? Lè moun nan poze w kesyon sa, w ap di, ou pa ka di a meio-dia. Non, w ap di ao meio-dia. Depi w di a meio-dia, li errado. Sa, li pa egziste nan lang ekri. Ok? Epi, pou minwi an, w ap di a meia-noite, sof ke w ap ajoute aksan an. Se li ki fòmèl, ki fòmèl. Tá? On ti egzanp tou piti, nou genyen la. Minha filha, minha filha chegou em casa à meia-noite. Pitit fi m nan, li rive nan kay la a minwi. Nou wè kijan m mete a, a avèk aksan grav. Tá? Se ti egzanp sa m te pote pou ou nan Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Si w poko abòne, m envite w al fè pati de fanmi Thomas Idiomas Sem Fronteiras la. Epi, ou p ap regrèt. Tá? Beleza? N ap wè nan yon lòt ti videyo. Tá? Tchau!